I'm live. Thanks, cousin. My cousin is trying to fix everything for me. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. M espere ke nou anfòm. E anpil fwa lè m fè live, se toujou pou vin pale de mizik oubyen de lòt bagay ki konsène biznis mwen, tout bagay sa yo. But jodi an, m vin fè live pou m pale de yon lòt bagay. And I think it's very important. The reason why I'm gonna speak Creole and English, paske m konnen gen moun la ki ap gade m ki pa pale kreyòl, m oblije fè l tou lè de jan pou yo ka konprann sa m vle di a. E, mwen menm, mwen gen kèk jou mwen deside kanpe nan yon mouvman, yon mouvman kote ke y ap mande chanjman pou Ayiti. Yon mouvman sou, malerezman mwen, thank you baby, malerezman mwen pa, m ap oblije pa gade kòmantè yo paske m p ap ka li kòmantè yo jodi a. Success, I don't speak Spanish. Get out of here. Wi, m ap oblije eksplike pou ki rezon ke mwen menm mwen deside rantre nan mouvman sa. Si yon moun ou pa pale de politik, oubyen ou pa pale de jan peyi ap mache la, li pa ni deranje w, ni fò, ni byen, ni cho, ni frèt, ou ka jis pa gade live sa, paske live sa se de sa m pral pale jodi a. E mwen deside fè l egzakteman pou sa. Paske anpil moun pa konnen pou kisa m deside kanpe sou Twitter, m ap mande chanjman pou Ayiti, m ap mande ke fò peyi a chanje. M pral eksplike, m ap kòmanse depi a la baz pou m rive pi wo, pou m kapab eksplike pou kisa se konsa m kanpe. Mwen menm Anie Alerte, tout moun konnen ke m son chantez ayisyèn. Wi, m son chantez ayisyèn. Mwen fèt an Ayiti. Mwen t ap viv Ayiti. Se kounye an mwen pa viv Ayiti ankò, mwen vin viv bò isi a. Mwen vin viv Ozetazini. An 2004, manman m, m te gen 10 an sèlman, manman m te prale, manman m t ale lavil pou l al regle efè kotidyen l. E manman m, dabitid, lè manman m al lavil, 8 è di maten, li ale lavil, 9 è di maten, depi midi, 1 è, li toujou gentan tounen. E malerezman, jou vandredi sa a, li te 2 zè de lapremidi, m pa t janm ko wè manman m. Li te 3 zè de lapremidi, m pa janm ko wè manman m. Dabitid, lè manman m ap sòti, yo toujou fèmen pòt yo, kòmsi yo fèmen m anndan, yo fèmen baryè, yo fèmen m anndan. Epi mwen menm, lè l vini, lè l rantre, paske se alepòk se sèl mwen li te gen kòm pitit. Lè l vini, lè l rantre, epi li ouvè pòt la, li jwenn mwen anndan. Nou konn anpil timoun ki pase etap sa, etap fèmen baryè epi yo kite yo anndan kay la. M te youn nan moun ki te pase nan etap sa nan lavi l. So, e li fè 4 è m pa janm wè manman m, li fè 5 è m pa janm wè manman m, 6 è m pa janm wè manman m, m pa janm konnen kisa ki pase. Epi, men m te gen vwazin pa bò lakay mwen ki te deside, lè yo wè l vin fè 3 zè yo pa janm wè manman m, e m te grangou anndan an, yo deside yo kase kle a pou yo te kapab antre, vin ban mwen dekwa a manje anndan. E si on moun ou te rete nan zòn Dèlma 31 Paloma, ou konnen de kisa m ap pale. Paske nan epòk sa, bagay sa te fè gwo bri nan Paloma. E lè manman m, lè tonton m, li vin fè 8 è di swa, 9 è di swa, lè tonton m vin vini, tonton m jwenn mwen chita devan, mwen kouche devan baryè a, paske m fin al kay moun yo, yo ban m manje, mwen, m tounen devan lakay mwen paske m ap tann moun lakay mwen. Se manman m m ap tann, paske manman m te sòti, manman m poko antre, m ap tann manman m. Ok? E lè manman m vin rantre, lè manman m, pa manman m, lè tonton m vin rantre, tonton m vini, tonton m pa janm bliye sa, jou vandredi swa sa, li te gen on tèmòs nan men l. Mwen menm se yon timoun ki leve nan legliz advantis, se di ke lè vandredi swa, moun lakay mwen 8 è di swa, se lè n gentan anndan pou saba fèmen. Se di pa gen afè bagay pou n deyò ankò, pa gen afè bagay pou pèsonn nan lari oubyen ap fè mache ankò. Se di ke m gentan konnen ke yon bagay rive manman m. Men m sonje, lè vwazin yo vin kote m, mwen se sèl sa m ap di vwazin yo, m ap di vwazin yo, manman m mouri, manman m mouri lavil la, manman m mouri, se sèl sa m ap di yo. Paske se sa m te santi, se sa m te santi nan epòk sa. Epi lè tonton m vin vini, tonton m vin kote m, li jwenn mwen kouche devan, li di, oh, Ni, kisa w ap fè devan? M di, a, lè m te anndan an, m te pou kont mwen, yo ouvè baryè, yo ban m manje, men kounye an, m te bezwen antre lakay mwen, paske dabitid nou pa konn fè tout tan sa deyò. M t ap tann nou, m pa t ko wè nou vini, m t ap tann nou. Epi vrèman vre, lè tonton m vin vini, tonton m di m, bon, m gen bagay pou m di w wi, m pral pale avè w, m pa vle w kriye, m vle w konprann mwen sa m pral di w la. M di, kisa tonton? M di, m konnen wi, manman m mouri, se sa nou vin di m. Nou gen dwa, ou, paske m santi l depi nan tout lajounen. jounen an. M santi gon bagay ki rive manman m. Epi l di, non, se pa manman w non. E manman w lopital, se vre, men se pa manman w. Alepòk, matant mwen potko ka fè pitit. Matant mwen te fenk marye, li potko ka fè pitit. Li di m konsa ke rezon ki fè y al lopital avèk manman w, se paske manman w, matant ou, doktè a di pou bagay pa ka fè pitit, se jodi a pou yo ale avè li, pou yo kapab jere bagay pa ka fè pitit. M di, tonton, pa ban m manti. M timoun se vre men m konprann. M sonje tout sa k te pase lè sa. M di m timoun vre men m konprann paske pa ka dan lasware pou ap di m ke yo ale lopital avèk matant mwen paske matant mwen pa ka fè pitit. Lè moun bagay pou al bagay lopital pou bagay pa fè pitit, se lajounen w ale, ou pa lannwit lè bagay sa yo. M di m deja konprann ke kisa k genyen, di m ni, di m sa l ye a. Epi se lè sa, tonton m di, ok, mwen t al kouche, demen maten, m ap mennen w lopital la pou n al wè moun yo. Li pa di m anyen, timoun. Nou imajine w ke m jiskaprezan m pa konnen, mwen panse ke sa k rive manman m. M panse manman m mouri oubyen manman m kouche lopital, men yo poko janm ka di m kisa k rive manman m. Ok? So, kounye a samdi maten, mwen leve. Lè samdi maten, dabitid, mwen toujou prepare pou m al lekòl. Ok? Mwen pa lekòl non, m al legliz, se advantis mwen te ye. So, kounye a samdi maten, mwen k ap prepare, m k ap mete ti rad mwen sou mwen, paske m pral lopital jeneral. Lè m rive lopital jeneral, timoun, mwen vin jwenn manman m kouche, ok? On pye l anlè, yo met on fè nan pye l, yo met on galon ki plen sab ladan l, paske li pran katouch nan pye l. Lè m ap antre sou manman m kote manman m kouche a, timoun, mwen di ke anyen p ap fè m emosyonèl ankò. M pa deside kriye nan vi m ankò, men se yon bagay ki toujou touche m lè m ap pale l. Lè mwen kote manman m kouche a, epi m antre nan chanm nan, m di, man, ou menm ki kouche la? Manman m di, wi, m pran katouch, wi, yo ban m yon bal lavil la. M di manman m, o, nan ki sòte a moun yo, manman? Li di, m pa menm konn moun nan, non. Se yo tande m, se wè m wè tout moun ap kouri. Lè m leve pou m al kouri tou, epi m sot tonbe. M di, kòman w sot? Li di, se lè sa m remake ke m pran bal la nan pye, m pa menm konnen si m pran bal la nan pye. Ok? M pa menm konnen si m pran bal la nan pye. Se dire ke moun nan, lè moun nan pran katouch, moun nan pa menm konnen si l pran katouch la. M di, manman, you know what? Ebyen, kòm se nan pye w ou pran l, ou p ap mouri, mwen byen kontan, mwen kontan ke ou vivan toujou. Ok? M pa t menm konn manman m te ansent lè sa. Se aprè, lè doktè vin kòmanse ap fè egzamen pou li, yo di, oh, madam nan tou ansent epi l pran katouch. Nou imajine w kounye a, manman m tou ansent, ti sè m, epi li pran katouch. Jounen jou a, poukisa? Paske peyi a an 2004 pa t bon, te gen manifestasyon, moun yo t ap di yo bouke, depi m fèt s on sèl koze, yo bouke, yo bouke, yo bouke. Kounye a jodi a, mwen menm kòm moun, mwen deside kanpe. Mwen deside kanpe pou m di ke peyi a pa bon. Peyi a merite chanje, ou fache avè m pou sa. Ou pa ka fache avè m pou sa. Paske mwen gen Ayiti dwe m sa. Mwen gen kont pèsonèl mwen avèk Ayisyen, avèk move dirijan, avèk jan nou jere peyi, avèk sistèm nan. Sistèm nan pa bon pou mwen. M s on chantèz, m s on atis, anpil moun renmen m, m renmen anpil moun tou, men nou panse jis paske nou renmen m, m pa ka pale sa ki fè m mal, sa ki fè m santi ke se pa konsa pou peyi a ap mache, m pa gen dwa pou m pale. Ou pa konprann? M pa gen dwa pou m di kisa ki fè m mal antanke moun. Jounen jodi a, m ap viv nan peyi etranje, pa vre? Nou panse m t oblije viv nan peyi etranje? Non. M al lekòl, m fè tout sa ki depann de mwen. Sa sosyete a mande pou m on moun de byen. M al lekòl, m toujou di l, m pa t yon moun ki te renmen lekòl. Paske leve bonè se pa yon bagay mwen te janm renmen. Men, mwen make sure m al lekòl paske sa sosyete a mande m. Mwen fè tout sa sosyete a mande m. Oke? Pou m ka avèk on moun de byen. Manman m te fè tout sa sosyete a mande l pou l te ka on moun de byen. L al lekòl jiskaske l vin tounen enfimyè. E kisa sosyete a fè l kado an retou? On katouch nan pye. Kote ke, li pa mande pou nou ba l travay non. Paske li kreye ti famasi l pou kont li, li kreye ti travay pou met lajan nan pòch li pou l okipe fanmi l. Kisa l jwenn kòm kado nan men nou an retou? On katouch nan pye. Moun sa yo k ba l katouch la, se fwi kisa yo ye? Fwi sistèm nan. Se sistèm nan ki lakoz sa. E m ap toujou di l, anpil fwa, nou wè moun kenbe zam, se pa moun ki kenbe zam, se pa yo ki vle kenbe zam. Se sistèm nan k fè yo kenbe zam. Moun yo grangou, moun yo pa ka al lekòl, moun yo p ap viv byen, moun yo pa mande gwo machin, yo mande sekirite, yo mande travay. Bon, tankou avan yè, m gon zanmi m la, yo kidnape tonton l Rue des Miracles. Poukisa yo kidnape tonton an? Tonton an ap vann liv Rue des Miracles. Si moun nan te gen kòb, se nan vann liv li t ap ye? Non! Li pa mande Leta travay. Li mande Leta on jan, on mwayen pou li menm pou l ka fonksyone antanke moun. Si sa m ap di jodi a la, se li ki lakoz ke m p ap atis ankò, ke m p ap gen fanatik ankò, ke m p ap chan, m ap toujou chantez, paske Bondye ban m vwa pa gen moun ki ka retire sa nan mwen, ok? Men si sa m ap di la jodi a la, ok? Se li ki pral lakoz ke m p ap atis ankò, m p ap gen fanatik ankò, m pa gen pwoblèm. M pito pa gen fanatik, m pito pa atis ankò, men at least, jodi a lè m ap gade ti sè m, ti sè m ki lekòl, ok, m ap redi peye lekòl pou li, li pa menm ka aprann lekòl paske nou fucked up tèt li depi nan vant. Paske manman l te pran katouch depi nan vant. Lè m al lopital avè l, doktè di m konsa, rezon ki fè l konsa li p ap janm ka aprann, se paske depi nan vant li te pran, lè manman l te pran katouch la, sa deranje l. Nou pa konprann. So kounye a nou vle mwen menm pou m kanpe, pou m kanpe, pou m pa pale, pou m di ke peyi a pa bon jan l ye a. Li pa bon. Mwen pa mande pou yo voye prezidan ale, se pa, mwen pa janm kanpe. E pa, se pa bagay sa yo ki konsène m. Dayè mwen menm, m pa poze kandida pou prezidan. Se pa, se chante m konn chante. Lè peyi a bon, l bon pou nou tout. Lè peyi a bon, m ka al ann Ayiti, m jwe spektak. Tankou avan, talè a m ap gade yon moun ki ekri m sou Twitter, o rezon ki fè w ap pale, w ap pale mal konsa, ou fache, ou fache konsa, se paske mizik ou p ap mache, ou pa gen mizik k ap mache, ou ka di sa w vle. Men w konn sa fè w ka di m pa gen mizik k ap mache? Paske m sot nan yon peyi k pa ofri m anyen. Paske depi a 14 an, lè m te deside pran wout mwen an men pou m t on chantez, e mwen fè prèv ke se sa m te vle, m travay ase pou m pa t oblije nan tout mizè m ap pase la jodi a pou m fè on karyè. Ou imajine w, Beyoncé! Beyoncé pa gen pou l pase tout mizè sa yo nan vi l. Paske li fèt nan yon peyi kote ke sistèm nan ranje pou li, lè, si se chante l vle chante, li vle tounen yon chantez, li fè mizik. Ok li fè mizik mizik li met manje nan plat li. Li pa oblije kite peyi l pou l al viv nan lòt kote paske pa gen sekirite, paske l al lekòl, lekòl li pa itil li anyen. Non! Ou ka di sa w vle. Dayè ou gen dwa sa e m toujou di l. Ou p ap janm wè mwen menm, ok, ou p ap janm wè mwen menm. Ou pap janm wè mwen menm m kritike on moun ki joure m, ki di m ke oh mwen lezi. Ou gen dwa di sa w vle paske ou gen dwa pou pale. Se dwa sa w gen antanke moun. Se sa ki rele la de ou gen se pou sa nou nan yon peyi demokratik ou gen dwa pou di sa w vle antanke moun. Mwen menm, mwen m gen dwa pou m di sa m vle tou antanke moun paske mwen konn sa m viv. Eksperyans pa m se pa lou vécu. Ou vécu pa w. Ou gen dwa pou di ke Ayiti pa w la bon, Ayiti pa w la diferan, paske se sa w ap viv, ou viv byen. Mwen m p ap viv byen. M se yon timoun, depi m fèt m ap pase mizè. M ap pase mizè pa paske paran m pa t fè sa sosyete te mande pou yo te fè. M ap pase mizè paske peyi a pa ofri nou anyen. Ou imajine w ke jounen jodi a yon timoun 5 an daj pou yo kidnape l, ok, pou yo kidnape li, tiye l, kisa timoun sa gen pou wè? M konnen sa m ap di la yo, ka, yo ka koz lanmò m demen si Dye ve. M pa gen pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè m pa janm nan pede poste moun lakay mwen, m pa poste fanmi m paske mwen konnen ke mwen menm, mwen gen devwa anvè, anvè fanmi m, anvè, anvè peyi a. Lè m pale, m konnen kisa sa ka sinifi. Ou te gon atis isit, m pa sonje non l, on dam nwè ki te chantez. Li pèdi karyè li poutèt lè l deside pale, lè black, lè te gen bagay white people avèk black people. Paske lè ou s on moun ou deside pale, fò w konnen ke li, yo gen konsekans yo. Men at least, Men at least, men at least m pale, m di sa k fè m mal, m pa ipokrit, m pa ka fè ipokrizi. Si jounen jodi a ou menm, peyi w la, peyi a bon pou ou, Ayiti pa w la diferan, ou deside pa mache avè m, pa viv avè m, pa byen avè m, mwen m ap toujou, m ap toujou, m ap toujou onèt ak tèt mwen. M ap toujou kanpe dèyè sa ki fè m mal. Lè m kanpe sou sèn mwen kenbe yon mikwo nan men m. Ok, lè m kenbe yon mikwo nan men m, mwen konn poukisa m kenbe l. Mwen kenbe mikwo non sèlman paske se talan m, se sa Bondye ban mwen pou m defann tèt mwen. Hein? Dezyèm bagay tou, se pasyon m. Se sa m renmen. Dayè m ap viv Ozetazini. Moun k ap di konsa ke se paske mizik mwen p ap mache, m gen foli pou moun ka wè m, ki fè m gen foli vin pale de politik. Non. M nan gwo peyi, gras a Dye. Granmèt la te mete moun sou chimen m pou mete m nan gwo peyi. M te gen dwa di fuck music. M ale, m al lekòl, m aprann m vin on nurse oubyen m vin whatever, m vin CNA, m vin kòm m pa sonje tout lòt biznis, tout lòt bagay ki gen, pwofesyon ki gen la Ozetazini. M te ka al ladan yo, epi m kontinye lavi m. Paske peyi a, malgre m pa fèt nan peyi a, men peyi a ban m opòtinite pou m al lekòl gratis. Men sa m ap pale a. Mwen travay, mwen travay nan sa nou rele domèn lasante. Lè m kòmanse travay isit, mwen wè kijan yo trete granmoun. Depi timoun, depi moun nan rive nan yon laj, sitou New York City, depi gon bagay yo rele Medicaid. Depi moun nan rive nan yon laj, ou pa Mwen gen Medicaid, ok? Se di ke depi moun nan rive nan yon laj, ou rive nan yon peyi kote ke y ap panse pou ou. Konbyen granmoun lè ki vin kote m, ok, k ap di m konsa, e, oh, yo pa gen papye, yo pa, non, yo pa bezwen papye. Depi ou rive nan yon laj, peyi a dwe respekte w ase pou mete yon lajan la, pou kapab ede w lè w vin pi granmoun. Se pou sa lè jèn, lè ou jèn ou travay, ou travay di, ou peye, ou peye, ou peye, ou peye, ou peye taks pou lè w granmoun. Se pou sa, se pou sa yo, se bagay sa yo. M pa gen pwoblèm. Si se pou, se sistèm nan pou nou chanje an Ayiti, si se pou nou kòmanse kreye travay, kreye anplwa pou jèn yo. Y al lekòl. Ou konn konbyen jou m rive Ayiti? M wè timoun ki te lekòl ansanm avè m, ki te fò lekòl, k ap fè, e pa paske m di chofè moto a se yon bagay non. Se pa paske mwen pale chofè moto mal non. Se paske se pa sa yo te vle fè kòm rèv, se pa sa yo te gen kòm rèv. Yo oblije fè l, paske se sa yo gen sèlman pou yo sove lavi yo. Pèsonn pa t oblije ap fè yon bagay jis paske se sa yo gen pou yo sove lavi yo. Si nou gen, si nou ranje peyi a, nou mete peyi a, nou mete estrikti nan peyi a, kote ke tout moun ka viv de sa yo renmen, kote ke tout moun kapab prepare avni, kapab prepare tèt yo pou demen. Lè sa, nou p ap tande aba, aba ankò. Nou p ap tande fò l ale, se pa sa. Se pa voye ale a ki, mwen menm pa kanpe, se pa nan kanpe voye ale a mwen ye. M pa, se pa voye ale oubyen rete, se pa sa ki desizyon pa m nan. Desizyon pa m nan, se jan peyi a ye a, li pa bon. Fò nou kapab pran, fò nou kapab pran konsyans, mezanmi. Pran konsyans. Ann pran konsyans de tèt nou, de eta nou. Kounye jodi a, imajine w ke timoun k ap vini yo, y ap soufri paske nou menm nou pa t kanpe pou n te di sa pa t bon. Gen moun k ap di, oh, depi lontan nou nan voye ale, kisa l te itil nou? Mwen dakò. Se pa sa. Se pa sa ki enpòtan. Men at least, nou bezwen de moun konsekan, de moun ki konprann pwoblèm peyi a, de moun ki konprann pwoblèm pèp la. De moun ki konprann ke Ayiti pa sèlman Petyonvil, pa dans les hauteurs, se pa sa sèlman. Se nou tout ki Ayiti a, Okap, Site Solèy, Gran Ravin, Dèlma 2, tout kote sa yo, yo se Ayiti tou. Yo se Ayiti tou. Ou pa konprann? Yo menm tou yo bezwen viv. Yo al lekòl. Anpil nan yo, se nan lise a yo ka al lekòl, y al lekòl nan lise a. Yo ka al lekòl nan ti kolèj bò lakay yo al, bon, men at least yo prepare edikasyon yo. Se sa, se sa, se sa lasosyete mande yo. Nou konn kisa nou fè yo aprè? Lè yo sot lekòl, nou met zam nan men yo. Nou met zam nan men yo pou yo goumen, pou yo goumen pou nou. Men aprè, yo p ap remèt nou zam yo. Yo pral itilize zam sa pou yo met manje nan plat yo. Paske bèt, tout bèt jennen mòde. Tout moun ki grangou ta renmen manje. Si w vle konprann, si w vle konprann, si w pa, si w poko janm fè on jou granmoun nan vi, grangou nan vi w, ou p ap konprann poukisa pèp la konsa, poukisa pèp la fache konsa. Ou pa p konprann. Ou p ap janm konprann. Si tout, si depi w te fèt ou te jwenn tout afè w te byen, ou p ap konprann. W ap konprann se lè w konn sa grangou nan vant di. Se bagay depi, ok, kòman nou te pran endepandans nou? Apa de le marronnage ke esklav yo te itilize. Esklav yo te itilize menm zam blan yo te ba yo pou yo te pran endepandans yo wi. Ebyen se nan menm bagay sa n ap tounen ankò wi. N ap tounen nan menm, se son 6 avèk on 9. Youn jis tèt anba. Se nan menm sa n ap tounen ankò. Paske lè nou ba yo zam, nou ba yo zam pou yo ba nou pouvwa oubyen pou whatever, jan, poukisa nou ba yo zam nan. Demen si Dye nou pa ka mande yo zam nan. Nou pa ka mande yo zam nan paske nou te itilize yo, kounye a se zam nan yo gen nan men yo pral itilize zam nan pou yo manje. Ou pa konprann? Se pou nou konprann ke jodi a, se nou menm ki lakoz. Mwen menm, sa ke m toujou di ke mwen antò, mwen antò, mwen te antò paske m pa t konn pale. M te konn nan toujou ap tande moun ap di m konsa, you know what, Annie, ou pa ka antre nan bagay sa, ou pa ka pale bagay sa paske ou ka pèdi karyè w, ou ka, ou ka, ou ka, non, m mèt pèdi karyè m, paske m se pitit pèp la. Lè m wè pèp la ap viv konsa, l pa fè m byen. Mwen konn sa vle di grangou nan vant. M pa vle pou tout lajounen, pou lè m fin ale aprè 50 an, pou jenerasyon k ap vini yo, pou se menm bagay la pou y ap plenyen ankò. Non! Non! M oblije, m oblije itilize sa m genyen an. Se paj mwen an m genyen, m gen 537 mil moun k ap follow mwen, m ap itilize paj la. E anpil moun ap di ou pa menm nan lari a, m te konn al nan manifestasyon. Si gon moun ki konnen m byen, y ap di w yo te konn wè Anie Alerte nan manifestasyon. M ap mache nan manifestasyon depi an 2012. 2013, 2014, m mache nan manifestasyon. Ou konn poukisa m mache nan manifestasyon? Lè eleksyon, m te mache nan manifestasyon paske mwen te di ke at least, si se pèp la, se pou nou aprann kite pèp la vote. Lè pèp la fin vote, se kounye a moun ki te vote a, se pou yo vin ba nou poukisa. Paske nou vote w, se paske nou kwè nan demen miyò. Nou vote avèk espwa. Wi m konn mache nan manifestasyon. Pa gen moun, e si yon moun ap di ke pa janm nan manifestasyon, mwen gen foto. Moun pa ka di ke m pa itil peyi a anyen, paske mwen menm, lè m sot nan Digicel Stars, ok, m te kòmanse gen ti mwayen nan pòch mwen, m ap fè mizik, ok, m ap fè mizik, m te kòmanse gen ti mwayen, Meme, se pa sa k pwoblèm nan, men pwoblèm wi Meme, ou a vin anba live la w ap rele Jovenel 5 an, ou panse m gen pwoblèm avèk Jovenel? M pa gen pwoblèm avèk, si se pou mwen Jovenel te mèt fè 10 an, si se pou mwen Jovenel te mèt te fè 1000 an, depi l ap regle pwoblèm pèp la. Depi l ap ede nou soti nan sitiyasyon nou ye a, se sa ki enpòtan. Se pa voye ale oubyen rete a ki enpòtan. Se pa sa ki bon pou mwen. Se pa pou sa m kanpe. Jodi a m kanpe pou diyite pèp la. M kanpe paske sa yo se pa sa. Sa n ap viv la se pa konsa moun viv. Non, se pa konsa moun viv. Se pou nou viv tankou moun. Mwen menm mwen vwayaje, mwen wè kijan moun viv. Sa e pa konsa moun viv. Se pa konsa moun viv. Lè w vin anba live wap vin rele Jovenel 5 ans, m pa, sa pa deranje m, sa pa blese m ditou. Byen okontrè, ou gen dwa sa, se pozisyon pa w. Si w panse ke Jovenel bon pou ou, m dakò avè w, rele Jovenel 5 ans. Men mwen menm, mwen m vle yon prezidan, m vle pou prezidan an panse pou pèp la, panse pou nou. Nou menm ki anba a. Nou menm ki pa gen mwayen, ki pa gen gwo lajan. At least, si nou pa gen gwo lajan, yo rele nou nou middle class. N ap prepare, n ap prepare, n ap prepare pou n, pou n, pou n, n ap prepare nou fè ti biznis nou, epi apre sa pou n, pou yo kidnape n nan lari a. Mwen tande yo kidnape yon machann fresko, yo tiye l pou 10 000 goud. 2000 dola ayisyen, vrèman? Sa vle di lavi nou, lavi nou vin pa menm egal a 150 dola ameriken? Kote ke Ozetazini, lè moun fèt, leta, sa depan de ki ran sosyal ou genyen, leta ba w plis ke 600 dola oubyen 300 dola pa mwa sou kat, nou menm lavi nou pa menm egal a 150 dola, nou dakò a sa? Nou panse se konsa moun viv? Se pa konsa moun viv. Mwen menm jodi a mwen kanpe. Mwen kanpe pou m di l peyi a, peyi a pa bon konsa. Se nan lanmou, m pa kwè nan kraze, boule kay, koupe tèt, m pa kwè nan sa. Ban m di w poukisa m pa kwè nan sa. M pa kwè nan sa paske lè w koupe tèt, ou boule kay, si w koupe tèt mwen, m se yon moun. M deyò alò tiye m, se pa mwen sèlman w tiye. Ou tiye tout yon fanmi ki te kanpe nan, ki te kanpe anba men m. Paske anpil fwa nou wè yon moun nou tiye moun nan nou panse, nou panse ke se moun nan nou tiye sèlman. Non. Nou tiye yon fanmi. Bon jodi a yo tiye yon medsen. Ou imajine w konbyen moun nou tiye nan fanmi medsen sa, se li ki te tèt fanmi l. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou se konsa peyi ap mache. Li pa nòmal. Kounye a pou jounen jodi a, nou soti deyò a la, ok, nou nan manifestasyon, nou boule machin, nou boule machin yon malere parèy nou. M p ap janm dakò a sa. Nou gen dwa pou n mache. Nou gen dwa pou n di non. Men nou pa boule. M pa mache nan lojik boule, tiye a. Paske lè w boule yon machin malere, se ou pa konn konbyen tan l fè ap travay. Konbyen tan l fè ap travay pou l achte ti machin nan. Jounen jodi a, li pa ka pèdi ti machin nan poutèt peyi, poutèt vye malfrendeng k ap mal dirije peyi a. Non. Lè n boule yon magazen, m p ap janm dakò sa. Paske magazen sa yo, nou konn konbyen menm moun ki nan menm nivo avè nou, ki nan menm sèko avè nou, ki nan middle class menm jan avè nou, oubyen ki nan klas ki pa bon ditou a menm jan avè nou, ki t ap travay la, ki pèdi ti djòb yo. Se sa k fè m p ap janm dakò boule a, men lè pou n mache pou n fout mache. Se pou n mache pou n di non. Se pou n mache pou n di se pou nou viv menm jan ak tout moun. Se pou n mache pou nou di ke nou dwe, nou gen dwa pou nou viv menm jan ak moun. Nou gen libète pou nou gen bon jan lopital, pou n gen bon jan lekòl. Nou konprann? Se pou n mache pou n di ke nou pa renmen sa. Se sa. Se sa. M pa gen pwoblèm, Lodji. Si m pa ka al Ayiti, m pa gen pwoblèm. Men at least m ap konnen ke m pa ka al Ayiti paske m te kanpe. Mwen te kanpe pou m di ke sa pa bon. Sa pa, sistèm nan, opozisyon, nenpòt sa l ye a, sistèm nan an jeneral, sistèm nan pa bon. Mwen renmen Ayiti. Mwen, depi m wè lè m Ayiti, mwen mèt te gen nenpòt maladi nan lòt peyi. Depi m rive Ayiti, tout maladi ale. Ou pa panse m t ap kontan. Men bon, menm ke san ipokrizi, menm ke m ta di ke m ap toujou viv, m ap toujou viv Ozetazini, men nou pa panse m t ap toujou byen kontan pou lè lè a rive pou m al nan peyi m al nan peyi m. Lè pou m fè konsè, m al fè konsè nan peyi m. Oubyen si m pa t yon atis, lè m vle al pase ti vakans nan peyi m, m al pase ti vakans nan peyi m. Wi, se pa sèlman Ayiti non gen krim. Anpil lòt peyi gen krim. M al Jamayik, Jamayik gen krim. Men at least, At least, yo menm, yo gen de moun k ap panse pou yo, k ap ede yo. O Brezil gen krim. Tout kote gen krim. Tout kote gen krim. Men at least, peyi a, kijan l ap fonksyone? Èske touris pa toujou antre nan peyi sa yo? Of course touris toujou antre. Nou panse gen kote gen vòlè pase Sendomeng? Epi kounye a pou Sendomeng panse ke yo kap vin ap imilye nou, yo pral mete yon gwo mi, nou pa ka pase lakay, nou pa ka al lakay yo. Pa gen kote gen vòlè yon pil ti gele pase Sendomeng. Gen anpil vòlè, men at least peyi a, gouvènman peyi a prepare peyi a pou moun ki nan peyi a, yo ka travay. Pou lè touris anvi vin nan peyi yo, yo ka vin nan peyi a. Se touris ki mennen lajan nan peyi. Se touris. Se moun, se anplwa ou kreye pou jèn k ap vini k mennen lajan nan peyi. Valè tè k gen Ayiti. Ou konnen konbyen moun, konbyen jèn timoun ki leve kite Ayiti k al plante Chili, k al plante Sendomeng? Ou konn poukisa? Paske lè yo fin plante Sendomeng, yo konn, oubyen yo fin plante Chili, yo konnen 20 dola y ap touche nan vandredi a, y ap manje l an sekirite. Yo gon kote, at least leta ap fon kay, kote ke yo pa oblije peye kay la 20 dola, 20 dola yo sot touche a. Yo ka peye kay la 2 dola, yo ka peye kay la 5 dola, 5 dola nan 15 dola, nan 15 dola, y ap pran 5 dola, yo voye 5 dola lakay yo. Yo gen 10 dola pou tèt yo. Pou yo achte yon bèl cheve, oubyen si se gason pou yo achte yon bèl jeans, pou yo achte yon bèl mayo. Oubyen pou yo sere yon ti kòb yon kote, pou yo kreye yon fwaye demen. Se tout sa nou mande. Se tout sa nou mande. Nou pa mande plis. Mwen respekte moun k ap viv nan peyi etranje paske se yo menm ki kenbe peyi a, ki kenbe Ayiti. Nou pa wont ke nou gon peyi, se 80 a 90 pousan, se, kòman yo rele sa yo, se dyaspora ki kenbe peyi a. Sa sa vle di? Sa fè wont. Mwen panse lè a rive, lè a rive pou nou konprann ke peyi a, li bezwen chanje. Sistèm nan pa bon pou nou. Li pa bon pou nou antanke jèn, li pa bon pou nou antanke granmoun. Jodi a m ap gade yon granmoun, jodi a m ap gade yon granmoun ki nan manifestasyon k ap mande pou sa chanje. Yon moun konsa, yon moun a 70 an, 60 an, li pa ta oblije nan lari ankò ap mande pou chanje peyi. Lè moun gen 60 an Ozetazini, se yon kote w chita, sitou si w te fèt la oubyen ou vin la lontan ou travay, se yon kote w chita, yo gen kòb retrèt yo, yo peye yon moun ki pou vin okipe yo. Se sa k rele peyi. Kounye a moun nan a 60 an, li nan lari a l ap mande chanjman. M remèsye moun sa yo. At least, yo kanpe pou jenerasyon k ap vini yo. Menm ke se ale yo prale, anpil nan yo di se mouri yo pral mouri, men at least yo konnen pitit, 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 pitit yo demen si Dye ve, pa oblije kanpe nan lari a mande chanjman ankò. Se sa ki enpòtan. Nou gon bèl peyi konsa. Gad yon peyi, tout kote kowona ap fè ravaj, moun ap mouri, epi nou gon peyi kote ke bon solèy, ok, nou gen bon solèy, nou gen latè nou ka plante, tout afè nou kòmsi nou gen bon jenjanm ki ka ba nou bon te, nou pap mouri avèk kowona. Lè moun yo gen kowona jou, yo gon ti te avèk yon ti lafyèv, epi bon te kanpe yo, epi n ap kraze peyi a. Kòman n santi nou? Kijan nou santi nou? It's Layla. I'm trying. Okay, I'm gonna explain to you in English because I know a lot of people here, they don't speak Creole. They're trying to understand what I'm saying. What I'm saying is, I was born and raised in Haiti. I'm Haitian, 100% Haitian. And the way that the country is going right now, it's not fair for us, for the people. Because we feel like if you got money, you have a better life in Haiti. But here in United States, you don't need to have a lot of money to be alive, to live your life. That's my problem. I'm trying to explain to people, like, people who don't speak Creole, I'm trying to explain to you guys the reason why I'm mad right now. I'm frustrated. I have anxiety because of the country, because the way that the people are living in Haiti. I'm here living in the United States, but I know that the way that my people are living, that's not cool. M te fè yon ti pale anglè pou moun k ap mande m, paske m gen moun ki pa pale kreyòl anba live la, k ap mande m kisa ki rive, m t ap eksplike yo. Si vous ne parlez pas le créole ou anglais, je peux aussi vous expliquer en français. Je suis là aujourd'hui pour parler de mon pays, Haïti. Haïti va mal. Le pays va mal. Le pays est malade. Je crois que le moment est venu de changer structure. On est des êtres humains. C'est pas possible ça. Le pays va mal. On nous kidnappe. Le pays va mal. C'est pas normal ça. Ayiti fè nou mal. Ayiti, ban m di, ban m pa di Ayiti fè nou mal. M p ap janm di Ayiti, m p ap di Ayiti fè nou mal paske Ayiti se peyi a. Ayisyen fè Ayisyen parèy yo mal. Paske lè nou gen 20 dola, si nou gen 20 dola nan men nou, nou pa konnen pou nou viv avè l. Menm ke nou p ap bay pèp la anpil, nou p ap ban m anpil. Men at least, mete ti anplwa a. Fè m travay pou m ka jwenn manje pou m mete nan plat mwen. Yo no hablo español, Wildens. Yo hablo español un poquito. Yo no hablo español. Si gon moun ki pale espanyòl anba live la, eksplike moun sa k ap mande an espanyòl la poukisa m ap pale. M panse li lè, m panse li lè, li tan pou nou di nou fini ak bagay sa. Merci beaucoup. Mèsi paske n t ap swiv mwen. M p ap ret anpil. Yo no hablo español, Wildens. I'm sorry. Yo no hablo español. Mèsi paske nou t ap swiv mwen. Mwen kontan paske at least mwen gen chans pou m ka eksplike nou poukisa m kanpe. Paske anpil moun ap joure m, mande m, yo pa konn poukisa m kanpe. Men rezon ki fè m kanpe jodi a. Ayiti sa pa bon. Ayiti n ap viv la pa bon. Se pou Ayisyen sispann fè mechanste. Se pou nou sispann viv mal konsa. Merci beaucoup. N ap kontinye mache pou n di yo non. Non ak sistèm sa. Non ak kidnapin. Non ak vyòl. Tout vyolans sa yo gen an Ayiti a, nou pa vle yo. Mèsi.